Bonswa, bonswa, bonswa. Nou salye tout moun ki pral gade videyo sa e tout moun ki abòne avèk nou. Kontinye fè sa pou nou, nou konnen chanèl la poko gran ase. Nou bezwen ou toujou abòne ansanm avèk nou, toujou kite ti kòmantè yo pou nou, nou renmen yo anpil zanmi mwen yo, frè mwen yo, tout moun nèt. Ok, jodi a nou pral pale yon sijè ki trè enpòtan pou yon moun madan marye avèk lòt fi ki chwazi viv avèk yon mari anndan kay ki poko marye. Jodi a kisa nou pote pou ou, ou menm k ap fè neglijans anndan kay. Ou menm ki gen mari anndan kay k ap fè neglijans, ki pa vle klin kay ou, ki pa vle fè manje lakay ou, ki ap bay moun nan manje on sèl manje a nenpòt pou on semèn ou 2 semèn menm. Gen moun ki fè sa, ki toujou ap achte pil soda met anndan kay, pil galon ji mete anndan kay, ki pa vle fè manje nòmal, ki pa vle fè bon ti ji pou yo pran swen mari yo, ki neglijan anpil nan relasyon yo. Kounya, mari yo gen zye sou lòt fi deyò. Kounya yo menm wòl yo jwe pliske yo tande mari yo gen lòt fi deyò, se veye telefòn gason oubyen lè l al benyen pou yo pran telefòn pou y ale pou yo wè a ki moun li t ap pale, jiskaske pou yo tonbe sou fanm ke yo di mari yo ansanm avè l la pou yo pran telefòn pou al rele moun nan. Yo di w kite epav, kite vakabon, kite sanzave, ranje pye w pito. Pwòpte kay ou, chanje dra sou kabann ou, toujou mòpe kay ou, toujou fè bon jan manje bay mari w, toujou mete w an zing de kontraryete pou mari w lè w ap viv anndan kay. Se pa chita sèlman e bouyi grenn diri ba moun manje lè fini pale anpil, radote tout jounen, fè jalouzi. Mwen menm pou m onèt avè w m ap di w sa. Gen yon seri de bagay mwen pa ladan yo men se pa paske m pa konnen yo egziste wi yo egziste wi gason chanèl anpil wi gason renmen lè fanm fre lè fanm bèl anpil gason renmen yo li renmen lè fanm santi bon li renmen lè fanm toujou sou pinga fanm nan, lè m di sou pinga se pa kesyon pou moun pral vole sou lòt gason sesi laba, se pa sa nou vle di. Li toujou renmen fanm nan tankou se yon fanm ki toujou, chak jou li wè fanm nan, li wè se yon lòt bagay diferan ki lakay li. Gen bon ti bagay yo vann, ti bagay seksi, menm si w te gwo, gen bagay ou ka achte pou mete sou ou, pa okipe gwosè a. Achte bon ti bagay. Lè ou pral dòmi a mari w, mete bon chemiz de nwi sou ou. Toujou mete bon ti spray santi bon sou ou pou dòmi. Toujou chanje sak oreye n ap dòmi yo. Cheve ki nan tèt nou yo toujou lave yo. Pa kite yo lè yo fin si anpil epi nou kite yo nan tèt nou. Nèg la pa menm si l pa di anyen but li pa li vrèman pa pran feeling nan tèt nou gon seri de sant tèt nou ap bay. Sitou moun ki renmen achte pwodui mete nan tèt yo bagay sa yo. Yo gon seri gen ladan yo gen sant dwòl anpil fòk nou evite bagay sa yo. Sispann fè jako, sispann fè epav. Sispann mache nan telefòn gason pou n ap chache nimewo fanm l ap pale deyò pou n al rele fanm pou n al radote nan telefòn pou n al joure pou tèt mari nou. Se nou menm ki bay lòt fanm priyorite pou antre nan relasyon nou paske se nou menm ki pa fè travay nou. Se nòmal se gou sòs ki mete lang deyò si nèg la jwenn yon fanm k ap okipe l, k ap ba l bon jan ti manje, k ap chanje bouch li, se pa chita tout jounen kwit pil diri epi lalo, kalalou bay moun manje san rete detanzantan lè wikenn menm yon ti manje ou pap chanje bouch moun nan pou ba li, ou chita la kwit diri maten midi e swa kwit diri ba moun manje non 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 gen tout jan ti manje ou ka prepare lakay ou pou mari ou sitou kounye a ansanm avèk entènèt gen yon pakèt bagay ou ka prepare pou kont ou, ou ka al chèche yo fè rechèch ou ka prepare yo pou bay fanmi ou manje. Sispann mete gwo jip sou tete nou ap mache avèk kòd tete nou anndan kay. Sispann mete nou tankou se moun ki pral nan jaden, ansyen moun. Sispann konpòtman sa yo pa bon ankò nan tan n ap viv la, nan syèk n ap viv la. Sitou nou konnen kounya, medam yo fin awoyo, se yo menm k ap mache koze ansanm avèk gason. Pa mande Bondye si w lage fwaye w nenpòt ki jan, bliye sa nèt, w ap pèdi moun nan. Olye pou chita w al fè jako nan telefòn moun pou w ap rele lòt fanm pou w ap joure l, mwen menm yon fanm ta pèmèt li fè m yon bagay konsa. Pou di w ap rele nan telefòn mwen. Di wi, pou w ap joure pou tèt mare w pou sesi. M pa dwe fè sèman. Nèg sa a tande w ap tande w genyen paske ou deja bay feblès ou, ou deja fè konnen kiyès ou ye. Paske ou pèdi ling ou, ou pèdi wòl ou. Ou pa ka yon madanm epi kounye a w vin jwe wòl epav. Li pa fè sans. Lè w se madanm oubyen w mèt fanm ou sipoze kanpe an zing kòm yon fanm marye oubyen yon fanm ki se yon mèt fanm ki anndan kay k ap viv avèk yon mesye. Ou pa ka ap mache rele moun nan telefòn, w ap fè jako joure tout jounen, ap radote tout jounen, epi ou kite fwaye w san manje, ou kite kay ou san netwaye, kounye a w ap pale anpil tout jounen, ou mete gwo bout abako sou ou pou dòmi, nèg pa ka pale avè w, ou fin anraje, ou fin sesi. Ki tan w ap viv la madanm? Ki kote bagay sa yo egziste ankò? Medam, sispann fè neglijans anndan kay nou. Pran swen mari nou. Sispann fouye telefòn gason yo. Gason yo pa papa nou yo ye. Sispann ale al chache pwoblèm bay tèt nou. Twòp pwoblèm nan mond la, pa al ogmante pwoblèm. Nèg la pa menm bezwen nan yon relasyon ansanm avèk yon fi menm gen fi ki soumoun, ajan satan yo ye kap mache kraze fwaye moun krazèt fwaye yo ye kap mete divizyon ou menm ki pou vijilan se ou menm ki pou kanpe sou yon bit sil posib pou mete mariw pou a pou mete mariw ou mennaj ou moun wap viv avèl la nan tòb pou benyen pou fè tout sa ou gen pou fè pou li se pou fèl. Se pou w li ye, se avè l w ap viv, se pou ou l ye, li pa pou lòt moun. Se pou w li ye. Fè tout sa w konnen pou w kenbe relasyon w pwòp. Menm si nèg sa gen lide vagabon nan tèt li, li ka toujou soti paske gason, zye yo toujou toupatou depi yo wè yon lòt fi, yo ta toujou renmen konnen kisa ki anba wòb fi sa. Sitou kounye a gen anpil fi deyò a, ki ap mache touteni sou moun, ki fin awoyo, moun nan mete yon ti pantalon sou li, ou wè devan tout fòm kò l nèt parèt ladan ni. Medam fèt atansyon, nou menm ki gen fwaye fèt atansyon. Kale zye nou, chanje fizi nou depol, bay mari nou feeling, fè dyalòg ansanm mari avèk mari nou, se pa chita ap radote tout jounen fè jalouzi, pale anpil epi ou pap fè manje lakay ou, pap netwaye kay ou, kay ou, epi lè l ale lòt kay fanm nan, papi, anni, cheri, baby, epi ou menm, ah, kote w te ye? Ou mèt tounen kote w t ale a, ou sesi, ou laba, hey! Pran fòm kò nou. Pran fòm kò nou medam yo. Repanse bagay yo pa dous deyò a. Yo pa dous, yo pa dous, vòlè antoure nou. Se nou menm ki pou jere fwaye nou. Mwen pa di ke pou nou asepte nenpòt sa moun nan fè pou nou pa pale avè l, men gen yon jan pou pale ansanm avè l. Gen yon jan ou ka adouse moun nan, bay moun nan tout afeksyon, pale ansanm avè l, mande li. Si w ap viv avèk yon moun, ou sipoze onèt ansanm avè l, ou sipoze alèz ansanm avè l, ou ka mande l, ki pwoblèm ki gen lakay ou ki fè l nan lòt fi deyò? Èske gen yon pwoblèm li ka ede w aranje? Si se benyen ou pa vle benyen, pou w al benyen. Si w pa vle achte ti bagay santi bon mete sou, se pou w al achte pou mete sou. Si w pa vle bwose bouch ou tou avan w al dòmi tou, se pou w aprann fè sa. Gen yon pakèt bagay fò nou aprann fè yo. Mwen achte ti bagay sexy mete sou nou lè n ap dòmi. Mwen vire tou, mwen fè kèk dans anndan chanm nou. Timoun yo nan chanm yo, non men mwen fè kèk pa tou pou nèg yo anndan an tou. Mwen fè kèk ti defile pou yo anndan an. Fè nou konnen nou pa yon poul mouri, nou pa yon ti zonbi, nou se yon moun vanyan, nou se fanm vanyan nou ye, se fanm nou ye, se nou k kontwole lemond, nou konn tout sa ke pou nou fè pou n kenbe fwaye nou san maji, san dyab pa ladann, menm si yon lòt fanm deyò ta vle fè maji, fè tout tenten, kon zye mari nou klè, l ap retounen vin dodo nan bra nou. Men sèlman si nèg sa se pou nou n ye wi. Si se desten nou sa ansanm avèk nèg sa wi. Si l pa pou nou tou, bliye sa wi. Nou pa nou mèt fè tout sa, nou mèt rale syèl la mete atè a ba li. Li p ap janm pou nou. Se sa fè m di nou, pran moun ki renmen nou, ret a moun ki renmen nou. Pa al ansanm avèk moun ki paske l gen degouden, paske l ka ba nou yon manje, Nou pa renmen l, nou oblije rete ansanm avè l epi anndan kè nou n ap soufri. Pran moun nou renmen, renmen moun ki renmen nou, soufri pou moun ki ka soufri pou ou demen si Dye ve. Swe pou moun ki ka chanje rad pou ou oubyen yon chemiz pou ou demen si Dye ve. Pa al pran moun paske l gen mwayen, paske l gen manje, paske li sesi, paske li sela. Non, w ap peye sa trè chè. Lanmou twò bèl. Lè w renmen yon moun, ou alèz ansanm avè l, pa gen anyen ou ka kache ansanm avèk moun sa. Men, si w pa renmen, se yon sikonstans, se grangou ki fè ou avèk moun sa, an an, ou p ap nan po w vre. Ou p ap nan po w e ou p ap janm nan po w. Antouka zanmi mwen yo, se la m ap kite nou ansanm avèk videyo a. N ap rewè ankò yon lòt pwochèn fwa pou yon lòt pi bèl videyo ankò. Kontinye pataje. Love you. Mwah!